kanpe an stil dwat. Jan m ap wè nan sitiyasyon an ba yo la men, aprè gon bagay ki rive m. Sa k pase w menm? Monchè, sa k rive a menm, franchman m pa ka imajine l. Ah, monchè pa nou men, yo, bon m di w menn, demen se kote w prale menn? M ta gen pou m desann Igwe menn, m pa konnen, sa k pase menm? M ap pase, pa pase pou w desann avè m non. Ah men pase pran m menn, m te nan fèt Igwe a, a mwen ye la papa. Ah, bèl bagay nèt menn. Bòs chan, bòs chan, bòs chan. Oh, ak la yo, Judas. Prezo, prezo, prezo. Ak la konpa. Nèg poze menn. Ak gen menm nèg fre papa. M gen nouvèl pou nou mesye. Sa k pase, di nou. Malad wi papa. Men doktè m ap swiv wi baz, m ap swiv doktè. Ah wè, jan w anfòm la, non, ah wè. Nèg nan, nèg nan remèd menn. Sa w genyen menm? M malad wi menn. Kòman w malad la? M malad papa. Talè, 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 talè. Di l malad la frè m. Ti mezanmi. Sa k pase? Ban mwen non men, ban mwen non monchè. Kilè? Jodi a, jodi a fè 2 jou. M kwaze misye sou mouchwa tèt lakay li a sèk. Ap fè lapopo. Tande, ala kounye a di l sa la, li pral plede. Ann al mande l, ann al mande l. M pral wè sa l ap di. Yeah, sa k pase? Oh, ou malad menm? Wi men. Bon, bon, nou menm Ayisyen, kòman n fè ye konsa? Avan yè, sa w ta fè, sa w ta fè sou mouchwa la? Misye rete se konsa, konsa. Non lapopo, sa k pase? Sa k pase? Nou se Ayisyen vre, mesye. M ap pede di m malad. Yon fanm bon, yon fanm dous. Men m ap pede di m malad, èske w te mande sa m genyen menm? Sa w gen, sa w gen? Mwen esplike nou mwen. Mesye, afè jan fanm dous, jan fanm dous lan menn. E swit m fè menn. Bagay dous pa bon mwen non menn. Yo, ou mèt kaka!